Mesye, mwen menm ane sa, se swa m nan komite a oubyen m pa ladan l. M p ap aksepte Micky sòti nan kanaval ane sa, paske misye se yon nèg ki imoral li ye mwen menm. Enben san Micky, pa gen animasyon non sou Channmas, se li t bay li wi, se li t lage l, se li t fè l. Nou pa ka rete san li menm la. Talè, talè. Men ki pozisyon w? Si Micky ou pa vle l nan kanaval la, ki pozisyon w? Monchè, mwen menm, ou konn, m ta pito sòti avèk Roody Roodboy. Roody Roodboy. Roody Roodboy se yon nèg ki imoral, se yon nèg k ap denigre fanm nan sosyete a. Misye ap pale kanaval mal tandiske ane pase kanaval ki te fè l byen, ki sa k vin pase kounye a? Kòb nou ta pral ba misye cha a, n ap envesti l nan mas popilè pou n ede pèp la. Misye a monte sou do bourik oubyen sou do, ou konprann, l ap monte yon kamyonèt pou l fè pakou a. Sa w panse de Don Kato? M ta pito pran Don Kato 100 mil fwa. Don Kato, a tèt mòp li a, m ta prefere mete misye nan yon manifestasyon pou l ap byen pase. Bon mèt Abo, ou pa ka rete la ou chita san w pa di anyen, ou se reprezantan dwa imen, fò w di yon bagay nan dosye a. Nou tout gen rezon wi. Men kòman? 0 0, match nil, menm betiz yo k ap fèt. Kòman sa sa vle di? Sa sa vle di menm? 21, 31, 41. Imajine w, Mateli mouton cha, l ap pase Channmas, kilòt tanga l byen sere nan mounda l, li desann pantalon l, tonbe di pèp la betiz. Sa se di betiz monchè. Kato li menm a tèt mòp li a, jan nou sot di a, li desann nan palman an, M pa konn si se yon afriba l te manje nan granm maten an. Li gen yon sèl dyare k kenbe l. Li pa wè kisa pou l fè, a kisa pou l siye bouda l. Li pran bidjè ke gouvènman te voye nan palman an, li chire l, li siye bouda l avè l. Sa se du sotiz monchè. Nou gen Roody li menm, ki se nèg Tibwa. Li desann kawoutyè l jis Gran Ravin. Lè l rive, li jwenn gen tchòbòl, olye l mete lapè, se plis tchòbòl li kreye. Li menm arive pete je fi a. Men mesye, ils sont tous des immorales! Ils sont tous des immorales! Pa gen afè.